Port-au-Prince, le 2 février 2016, de condamner le... Bref. Monsieur le Président, m gen twòp bagay pou m di pou m ap pèdi tan m nan koutwazi. Bon, m kòman. Après la Noël, on aura la nausée, la morale amochée, accrochée à nos haines, à nos vieux souvenirs amorales, anormal. On pleure à l'oral, alors là, cherche pas nos larmes à nos yeux atrophiés, atrophiés, la normale, on finit par stopper le miracle, la magie de la poésie. Mwen m di w, plim mwen s on fòs motris, li vomi mo vit kon bal. Li fè m renmen motris koz se penn ki motif kon bal osi kon sa, aparès. Lè y ap plimen poul la se plim mwen k kriye. Li vomi doulè sou fèy, koulè sou fèy, malgre m trè blake li k fè m briye. Wi, li desine solèy sou fèy, souri sou lèv, malgre m trè blake li k fè m briye. Tan. Ou ka twouve sa dwòl, men se diferan kon fouye yon klou nan yon bwa ak konn kloure. Menm jan an tou pou fouye yon bwa nan yon tou ak konn koupe. Kidonk, nou ka gen menm plim, men nou pa gen menm plimay. Plim mèt plen plim mèt plen plim depi n gen fèy kòm akseswa e lakseswa pou resevwa bon pwent plim. Deja sa pa pi mal. Kondane. Le street it parolier de Morverie. E tèks sa a se yon envitasyon li ye, se yon pwojè ke m patisipe avèk yon gwoup slam Yogan ki rele Acid, ki te gen yon pwojè yo t ap soti ki rele Mèch nan Pwezi. Epi kounye a m te oblije, e yo te envite m sou tèks sa ki te rele Plimay. Se konsa enspirasyon an te vini, m t al pale de plim mwen, de kout plim mwen. Mwen, granmoun yo, an palan de manman ak papa m, yo te deside rele m Mardochée, epi m pote siyati papa m ki se Barthelus. Men mwen menm, m vin remake ke moun sa se pa lèt, se kòmsi ce n'est pas l'être de mes lettres. Sa vle di se pa moun ki nan sa m ap fè a. Moun sa l pa ka eksprime sa m ap fè a. Se sa fè mwen menm m te deside rele tèt mwen Kondane, le street parolier. Epi m nan yon kolektif ki rele Kolektif Mar de Rime ke 24 avril sot pase la fè 4 an, 24 avril 2019. E mwen se yon jèn ki etidye mekanik epi ki an ane preparatwa syanzimèn. M ka di an gwo Mardochée se yon slamè, yon ayisyen, yon moun k ap viv sa k ap fèt chak jou epi ki deside pote patisipasyon pa l nan chanjman peyi l nan tèks l ap ekri. Èske sa deranj? Wi, nou blese pèp la jis nan nanm. Sa ki pa konn konda, men konda. Non, m p ap di menm jan avè w paske m respekte manman m. Prezidan lè slamè w a konprann. Avèk.